Konfòmeman a fèy de wout ke n te resevwa de Premye Minis lan, youn nan pwen sou lèkèl yo te mande nou ensiste, se te ranfòseman kapasite anndan delegasyon nou yo. Donk, sou kesyon dekonsantrasyon an, se te yon pwen enpòtan pou nou. Menm si tou, nan menm fèy de wout sa a, te gen afè desantralizasyon, li menm ki voye n nan afè kolektivite teritoryal. La a, nou avèk delege yo maten an, e jisteman, kote nou vin chita ansanm, jan m t ap di toutalè a, pou nou gade kòman sitiyasyon an ye, kisa, kòman y ap travay, e sètènman, kisa pwogresivman, tenan kont de reyalite ekonomik difisil la, enben, pwogresivman pou nou kòmanse amelyore sitiyasyon an. Nou pral wè ke pral gon seri de fòmasyon, seri de rankont, de fòmasyon menm, pou sètènman delege yo, pou yo mye apreyande e sezi responsabilite yo, tout anplè travay yo, e sètènman tou, le grand public, pou yo konprann wòl ak enpòtans yon delege depatmantal.